Sonje nou branche Radyo Vwa Claudy Bizot, 96.7 FM, epi nou sou www.radiovkm.org, nou sou TuneIn, tout sa se pou ede nou branche radyo a, kèlkeswa kote ke nou ta ye nan mond nan, e kèlkeswa kote ke nou ta ye nan planèt lan, e pou nou patisipe an granmoun nan sa k ap di yo, nan sa k ap fèt yo, nan sa ke n ap pataje avèk nou. E sa, se pou jis pou nou rele nan nimewo telefòn radyo a, nou konnen byen se 40 31 90 73, epi konsa ke tou, nou kapab ekri sou email radyo a, nou konnen ke se radiovkm@hotmail.com oubyen ke @gmail.com, e se an kreyòl radyo a ekri, paske sa enpòtan pou nou menm, reyaksyon moun yo oubyen pozisyon moun yo pa rapò a sa ke n ap fè kòm travay sou antèn Radyo Vwa Claudy Bizot. Sonje ke jodi a nou di nou genyen avèk nou la e sou tab la, e se kowòdonatè Kouraj lan, se Ou la, Non, e se pa sa ki mennen mwen. E mwen la nan kad yon fòmasyon ke nou ap anime pou UPLCDS ki se patnè nou, ki nou gen enterè travay avèk yo, paske jisteman y ap fè menm travay ansanm avèk nou, e nan lè nou menm nou nan plizyè lòt depatman, yo menm nan depatman sa, se menm travay la y ap fè, e ke nou la, nou pote sipò ba nou, e anplis, nou nan platfòm d'organisation de défense des droits des personnes LGBT, se òganizasyon des personnes LGBT pour l'égalité de traitement, e ke nou la, se nan kad sa nou la, n ap fè de aktivite, nou fè de aktivite de depistaj kominotè, jan w sot poze l ke VIH e sida se osi yon pwoblèm ke sosyete pa nou ap fè fas e ke nou dwe pran de dispozisyon pou nou sansibilize moun yo, e sitou kominote pa nou an an patikilye, pou nou avanse, pou nou konnen, pou pote yon repons a jan a fleyo sa sitou. Se ki kantite moun nou rive rankontre nan moman sa, nan kad travay sa? E bon, alò, nou menm Kouraj, nou pa fè aktivite sa yo sèlman nan Pòtoprens, ou dimwens nan sid lan. Toujou nou ale nan Latibonit, nou nan nò, nou nan sidès, e nou fè plizyè aktivite, tou depan de kisa nou genyen kòm opòtinite pou nou devlope de aktivite de sansibilizasyon pou nou montre pèp lan, montre popilasyon an ke moun ki se omoseksyèl yo, se de sitwayen ki konsène pa tout sa k ap fèt nan peyi an, ki gen de responsablite tou pa rapò a rès sosyete a ki pa kapab fè nenpòt ki bagay, e yo pa kapab mete yo sou kote. Paske Papa Desalin pa t goumen pou yon pòsyon moun, li te goumen pou nou tout, li, o pwen ke li di, nenpòt ki lòt moun ki soti nenpòt ki lòt kote, depi w tonbe sou tè sa a, ou lib. Men kidonk, nou menm nan eksperyans nou sou tèren an, men se kisa ke nou menm nou sibi nan moman sa, se kisa ke nou ap viv ki fè ke jounen jodi a, nou tout kote ke nou pase, e nou toujou ap di konsa ke fòk yo konsidere nou tou kòm moun, oubyen ke nou genyen dwa menm jan avèk tout lòt moun yo ki anndan sosyete a, menm jan w sot di kwa ke Papa Desalin, li te goumen, li te batay, se pou nou tout pitit tè a. Alò, se kesyon diskriminasyon. Pa egzanp, nou konnen vyolans, diskriminasyon sa kapab pran plizyè fòm. Li kapab se vyolans, yo atake w kareman. E pa egzanp, nou la nou sou Pòtoprens, nou raple nou 21 novanm 2013, genyen 4 òm ame ki rantre nan biwo nou, sakaje biwo nou, pote ale materyèl nou, bat sekretè nou, delege nou ki te prezan. Yo mare yo, ligote yo, tou sa. E sa vle di, li kapab pran lòt fòm tou. Pa egzanp, nou konnen ke gen de jèn, paran yo mete yo deyò kareman, paske yn fwa ke paran yo konnen ke se omoseksyèl yo ye, yo gen tèl oryantasyon seksyèl, tèl idantite de janr, eben, yo mete yo deyò, yo pa, e ou konprann ke on jèn ke paran w mete w deyò, e nan yon peyi kankou peyi pa nou an, e ki pa gen anken anyen kòm asistans, ou nan lari, ou pa gen kote pou w dòmi, ou pa ka manje, ou pa ka al lekòl. Pou m ka site sa yo sèlman. E ou pa an sekirite, de manière générale. E sesi, se pou dire que c'est de ça qu'on parle, e se sa k fè n ap mande paran yo ki nan sid peyi an, fò yo konprann pitit yo. Paske pitit yo, se yo aple pou yo pwoteje. Paske sa pa anyen, li pa chanje anyen nan pitit li, paske li se yon gason, li renmen yon gason, li se yon fanm, li renmen yon fanm. Sa pa chanje anyen. D'ailleurs, il y a trois orientations sexuelles. Il y a l'hétérosexualité, sa nou ki gon predominans anndan sosyete pa nou an, il y a l'homosexualité, il y a la bisexualité. L'homosexualité, c'est un homme qui aime un homme ou une femme qui aime une femme. Et l'hétérosexualité, c'est un homme qui aime une femme, une femme qui aime un homme. Et la bisexualité, c'est un homme qui a la possibilité d'aimer une femme ou un homme, ou une femme qui a la possibilité d'aimer un homme ou une femme. Ça a toujours été ainsi. Lè ke nou te egziste, ki fè ke jounen jodi a, nou oblije mete tèt nou deyò pou nou di ke nou se moun menm jan avèk tout moun, oubyen ke kounye a la nou oblije ap pale de vyolans ki fèt sou nou, ke nou di ke nou a kesyon vyolans. Se pa rapò a tout kesyon sa yo, jounen jodi a ki fè nou kontinye, oubyen m te kab di se depi kilè ke nou kòmanse resevwa menas yo, konbyen ane, konbyen tan sa gen? Alò, omoseksyèl yo te toujou jwenn menas. Alò, nou menm kòm asosyasyon k ap defann popilasyon sa e ki fèt esansyèlman de moun ki nan popilasyon sa, dè lò ke nou egziste, nou kòmanse parèt, nou kòmanse pran de pozisyon, nou konnen de sitiyasyon de vyolans. Dayè, an 3 zan, nou oblije deplase biwo nou 3 fwa. Paske chak fwa, nou atake pa rapò a pozisyon nou. Alò ke nou yon sosyete kote ke n ap pale de libète dekspresyon. Chak moun kapab eksprime yo libreman. Se kòmsi pawòl pa nou yo, lè nou pale li, se vyolans nou jwenn. Alò ke l pa ta ka konsa. E ke nou dwe kontinye batay sa, paske gen yon enkoyerans, gen yon enkonpreyansyon, gen entolerans, eben, pou n mennen rès sosyete a. Paske batay ke n ap mennen an, se pa batay Charlot Jeudi, se pa batay masisi madivin sèlman, se batay sosyete ayisyèn nan dans son ensemble. Paske le jou ke sosyete a konprann ke nou pa gen plas pou entolerans, nou pa gen plas pou diskriminasyon, eben, se tout sosyete a dans son ensemble ki pral goumen pou ke bagay yo chanje. Ok. Bon, nòmalman, Charlot, ou te sou kesyon aktivite ke nou toujou reyalize. Men, lè nou reyalize pa rapò a aktivite sa a, ke ou vini nan sid la, èske se pou senpleman kominote LGBTI a oubyen ke se yon bagay ki LGBTI a, LGBT a sèlman, men gen de lòt aktivite ke nou fè an partenarya avèk d'autres organisations de la société civile. Pa egzanp, òganizasyon k ap goumen pou lit kont VIH, e nou travay avèk yo. Òganizasyon k ap defann pou dwa fanm. E nan Pòtoprens, nou gen yon bann òganizasyon k ap defann, pa egzanp, nou travay avèk Le GARR, ki ap defann dwa imigre. Wè, e nou travay avèk RDDH, wè, k ap defann dwa sosyopolitik yo, ak platfòm POHDH. Wè, nou travay avèk le VDH e Pòtoprens, ki se yon òganizasyon ki okipe de jèn. Nou travay avèk FOSREF ki okipe l'ETS. Sa vle di nou gen anpil, anpil patnè e se sitou, fòk nou di, se sitou avèk finansman AGWS, ki se yon ONG ki sipòte nou anpil nan kad sa pou nou fè travay sa. Ok, Charlot Jeudi, lè a pouse sou seryezman. E kounye a la, sa ke nou ta kapab gade, anvan ke nou sot gade la, nou sot kritike, nou sot analize, men nan moman sa a, nou menm o nivo kouraj, se kòman ke nou wè sòti nou, wè, oubyen ki kalite batay ki sipoze mennen finalman, oubyen ke nou menm nou ap anvizaje mennen pou ke peyi a li libere total, kapital, non sèlman pou kominote LGBTI a, jan w ap di a, men pou tout moun ki ap viv la, ki ap soufri, ki nan mizè, ki ekskli anndan sosyete ayisyèn nan. Bon, fòk gen yon revèy sitwayen, dabò, e fòk nou travay ansanm. Fòk les forces vives de la nation e kanpe pou yo gen yon nouvo kontra sosyal, e yon kontra sosyal ki di ke, ki pran an kont moun ki pi pòv yo, ki pran an kont klas mwayèn nan, men ki pa mete deyò e klas posedant lan. E fòk nèg yo ak fanm yo konprann ke nou gon sosyete pou nou tout. Pa gen ni gen moun ki gen plis pase lòt. E tout moun dwe gen plas yo nan sosyete sa a. Li dwe, nou dwe jere peyi a nan enterè mas yo e nan enterè klas mwayèn nan, paske jisteman, se de moun ki, se de gwoup de moun, se de popilasyon ki ekstrèmeman vilnerab, ki dan de sitiyasyon ekstrèmeman difisil, men fòs viv nasyon dwe konsète, diskite pou nou konnen, nan 10, 20 tan k ap vini la, kisa n ap fè a sosyete a. Paske batay sa a n ap mennen an, jan m renmen di l, se pa batay kouraj, se batay sosyete ayisyèn nan. Paske sosyete a pa kapab gen plas pou diskriminasyon. Charlot Jeudi, nou kontan ke jodi a, nan non Kouraj, ou te ansanm avèk oditè Radyo Ovwa Claudy Museau nan moman sa pou te kapab fikse pozisyon nou sou sa ki genyen pou wè avèk konjonkti an, jounen jodi an, kòm ou te deja souliye li deja, se yon konjonkti, jan l prezante la, ki fè ke moun pè, ki fè ke moun vle pèdi lespwa pi plis anndan peyi sa. Mèsi anpil Charles Jeudi. Nou swete ke ou byen retounen nan kapital la, nan Pòtoprens. Mèsi, e se mwen pou remèsye ou ki ban nou opòtinite pou nou te pale avèk popilasyon e nan sid peyi a, e ke nou konnen gen de gran sitwayen, sitwayèn ki ap milite, e nou konnen travay e Radyo Vwa Claudy Museau ap fè nan yon vil kankou vil Okay, e ke nou ap ankouraje nou kenbe menm vwa, paske nou se yon medya ki pèmèt ke tout kategori de moun pale, san pè, san diskriminasyon, e ke m panse se tip de bagay sa yo sosyete pa nou bezwen, ke tout moun gen plas pa yo, kapab gen espas pa yo nan sosyete pa nou. Ok, Charlot Jeudi kenbe la, e konsa ke tou n ap pwofite pou nou di moun yo, jodi a la ti koze ke nou te genyen an, se te avèk kowòdonatè Kouraj la, Charlot Jeudi, e jan ke nou sot di li deja, e ki t ap fè yon apwòch sou konjonkti a. E n ap remèsye kameramann Villasson Bichara alyas Toutòm, e konsa ke tou an premye nou te genyen Charles Claude avèk nou kòm kameramann, men Charles Claude toujou rete la pandan tout emisyon an, lè Bichara fin rive kòm operatè nan kad ke son, m te kapab di odyo nan moman sa. Nou remèsye Charles Claude, e konsa ke tou, n ap di moun yo koze a pa fini. N ap toujou genyen jan de koze sa yo sou antèn radyo a, men se yon ti kanpe, nou fè yon ti kanpe pou jodi a, men pou nou reprann yon lòt jou. N ap di nan prezantasyon an avèk reyalizasyon an, se te Jean Claudy Aristil. Ankò nou di tout moun, kenbe rèd, pa lage, nou pa gen dwa lage, n ale.